Edisyon espesyal, n ap koze avèk Roody Boy, Roody Roodboy. Roody Roodboy, de son vrai nom, Roody Pétuel Dauphin, ki li menm défrayé la chronique à un certain moment avec Rutshelle Guillaume, deux artistes ki yo menm an Ayiti un petit peu marqué espas medyatik la avèk bien sûr yon dram santimantal. Alò, jalouzi ap fèt nan relasyon Rutshelle avèk Trouble Boy e lòt zanmi yo, ou menm, ou depase pa lezevènman, ou poze yon aksyon vyolan. E pou m vin la avè w, fò w konprann, fò w konprann istwa a. Lè m fin jwenn voice note la, m voye ba li, li di m pa gen moun nan kay la. M deplase yon chofè moto, voye al verifye si gen moun lakay la, yo konfime m ke gen moun nan kay la, m di bon ok cool. Se lè sa m vin rann mwen kont ke la a bagay yo chanje e ke m sipoze pran yon desizyon. Desizyon m te pran se rantre pi vit ke posib pou m al konprann sitiyasyon ki ap pase nan kay la. So lè m antre, tout atitid chanje. Telefòn ni mwen ni li pa gen kòd. Oubyen si telefòn nou gen kòd, m konn pa l, li konn pa m. So tout bagay vin chanje. Apèl li gen kòd, WhatsApp li gen kòd, tout bagay gen kòd. So, sa k fè sa? Non, yo te manke vòlè telefòn mwen, blablabla, blablabla. M di bon, ok. M tounen, m pa nan bagay kòd sou telefòn nan. Li pa janm chanje yo. On bon jou, chak jou li pete on diskisyon avè m, di ke se fanm ki achte tikè pou mwen pou m pati, se fanm ki achte tout sa m pote nan malèt mwen, se fanm ki... Li toujou pran pretèks sa yo pou l sòti a 10 è di swa avèk Sandra, pou li pati antre 2 è di maten. Prèske chak swa, m ap pran frap sa konsa. Epi l toujou nan fon avè m. Ou pa janm mande l pou akonpanye li? Non, m pa, l ap joure m. Ou imajine yon moun ap joure w, ou pral mande l pou l sòti avè w? Non. L ap sòti, li pran machin li, li sòti. Epi l antre, se lakay li, li antre lè l vle, li granmoun tèt li, li kanpe kòmsi li pa pale avè m nan kay la, li pa. So se atitid sa menm rete jantiman. Sa m fè, sa k ap kache sou telefòn nan fò m konnen l. So n ap dòmi ansanm chak jou, li kouche l ban m do, lè m ba l do men m ap filme men l a telefòn pa m, tèt mwen gen lwa la m ap filme men l pou m ka konn kòd telefòn li an, jiskaske m konn tout kòd telefòn li yo. Epi yon bon jou, li make trè bèl sware, l ap antre a 2 zè di maten, li make trè bèl sware, thank you JLO. Lè l antre m mande l kiyès ki JLO a? Li di m JLO, oh ou pa t wè moun yo sou Facebook e t ap konpare m a Jennifer Lopez? M di ah bon wè monchè. Jennifer Lopez y ap konpare w, ok cool. Ebyen sa m fè nan demen, m chache non tout atis ayisyen, tout zanmi l, pou m ka detèmine ki moun, ki non moun ki gen JLO a ladan l. M rale tout moun m pa ka jwenn. Epi a la dènyè minit, lè m vin ap chache sonje non Trouble Boy, misye rele Jolicen Lordwensky. M di a bon! M gen kontwòl bagay yo. Epi m al kontwole nan Instagram li, epi m wè l te poste yon foto misye, pou l ap di ou ka chante pase l, ou ka sesi pase l, men nan fen tout bagay yo w ap di l se yon hitmaker, e sa, Trouble Boy, blablabla. Epi l ap di Trouble Boy jan m ap klere w bagay sa. Paske yo te al nan yon bagay Karibe, yon bagay Natcom t ap fè, yo te ale ansanm, yo fè foto ansanm, li te poste foto a. So, lè l mete sa, lè m rann mwen kont ke misye rele Jolicen Lordwensky an, m poze, kounye a m fè yon jan pou m rankontre a Trouble Boy. M envite yo nan yon hangout, Trouble Boy nan yon hangout, li pa vini. Nan demen nou envite yo nan studio, li panse m p ap vini, epi lè li vin nan studio a, depi a 10 è y ap hang, a 2 è m debake nan studio a, lè m parèt, e m ba misye premye rega la, l met tèt li atè. Tout moun kontan wè m sof li. M salye l, m voye achte byè, achte pizza, tout moun ap manje, ap bwè, m kanpe bò kote l. M fè 3 zèdtan kanpe bò kote l pou m konn kòd telefòn pa l la li menm. So lè m konn kòd telefòn pa l la ki se 90 25, m aranje m pou tout moun met telefòn yo nan chaj, pou l ka met pa l la nan chaj tou. So lè misye met telefòn li nan chaj, m fè deplase misye, m fè yon lòt, yon zanmi m rele l. So kounye a lè m pran telefòn misye m antre, m antre nan Rutshelle, m pa jwenn anyen. M al nan foto, m pa jwenn anyen. M al nan apèl, m pa jwenn anyen. M al nan WhatsApp, m pa jwenn anyen ki gen rapò a Rutshelle. M antre nimewo a pou m wè si se ta yon lòt non misye ta mete, pa gen kontak konsa sou telefòn misye. M di a bon, m fou. M di bon la ou di, e lanmou sa a varye lespri w fou. Epi m antre. Nan menm jou swa sa a, li sòti. L antre fatige. So lè l antre fatige kounye a. Bon, l te ka al repete epi. Wi, li gen dwa fè tout sa w vle yo. Tout sa w ap imajine la yo. So lè l antre, m pran telefòn li an, li t ap dòmi. M antre modpas yo. Pran telefòn pa m, m gad modpas yo, m antre kòd, m antre kòd, m antre kòd. Epi m antre Trouble Boy. Epi tout konvèsasyon glise devan m. Konvèsasyon kote l ap di, e viv nan kay yon moun, kouche sou menm kabann a yon moun pa mean nothing, lè tout bagay yo pa akonpaye l. Lè misye ap fè jalouzi pou li, lè l di misye l pral chache yon lòt opsyon pou lè misye sou, lè l bwè, lè l pa disponib. Epi misye ap reponn li ke, e m pa dakò, kiyès ki opsyon l lan? Epi l ap di, misye ap di bagay sa gen danje ladan l pou l ap reponn misye, ou se dènye nèg m fè sèks avè l avan m gen règ mwen. Ou se premye moun ki pral fè bagay avè m ankò lè m fin gen règ mwen. E ou se dènye moun ki ban m pi bèl pawòl pandan 3 dènye semèn sa yo. Ou se dènye moun ki l ap bay de seri de detay ke. Epi lè kounye a, m leve l nan dòmi. M ap di l, apa w renmen a trouble boy, apa w ap kouche a trouble boy. Non, m sèmante sou pitit fi m, men men m pa nan bagay konsa. Kòmanse plede bay pwoblèm se la kounye a. Ou pèdi kontwòl ou. Sa, ou konnen m pa yon wobo. Yon sitiyasyon konsa kote mond lan konnen m ansanm avè w, ou afiche m afiche, tout sou Instagram w ap ban m yon fo love, nou fè videyo se bèl tèks k ap ekri, se bèl dyalòg, se yon imaj pozitif n ap vann, epi kounye a pwòp zanmi m, 1, 2, pa gen lontan m prezante yo, 3 w ap plede. Lè l ap goumen pou l pran telefòn nan nan men m, pou m pa gen prèv yo ankò, se la diskisyon pete antre nou epi batay la kòmanse. Tout nan pwent mwen la w ap wè mak kout dan, mak bagay, men m pa chwazi e pataje bagay kòmsi m pa sou sa. Sa ki enpòtan se ke vyolans lan nan nenpòt sans, sou tout fòm ki egziste an li pa ladan l. Se sa k fè aprè sa m te. E wi, sa m kanpe dèyè l tou. M pa di m pa fè l, m pa plede di m pa fè l, se pa sa, se pa la kesyon an ye. E sa ki te enpòtan pou mwen, otomatikman m fin fè l la epi m regrèt paske jan m toujou di sa, si gon bagay m te ka chanje nan lavi m la, jodi an la, se aksyon sa pou m pa t janm poze l. Se sa k fè m te pran le swen aprè m fin deklare sou Instagram ke m pa avè l ankò. M te pran le swen pou m ekri l yon lèt pou m te di l ekskize m pou sa k fèt la. M ekskize m oprè de tout fanm an jeneral. M ekskize m oprè de sosyete ayisyèn nan an jeneral, tout moun ki te ap gade sa k ap pase antre nou, tout moun ki te konsyan de relasyon m avè l la, tout moun ki pa t menm konn relasyon an ki vin aprann dram nan k pase a. So m te pran le swen pou m mande tout moun ekskiz pou sa m te fè a. Epi, si jan m toujou di l, si m ta gen pou m chanje sitiyasyon sa, petèt ke m pa t ap janm aji konsa ankò, paske m t ap rann mwen kont ke fi a just pa bezwen m ankò. Se te premye fwa w te gen yon altèkasyon avèk Rutshelle, ou te frape l? Wi, wi. E se yon bagay ke m vrèman regrèt, se pa yon bagay ke m anvi viv ankò. Ou konprann? Donk la, li pa t deside poste imaj ke m te frape l ou pa. Se misye, lè kounye a m vin rankontre mennaj misye. Lè m vin pale a misye pou m di misye, yo, nou zanmi. So, sa k pase? Eksplike m istwa. Misye di, men, je n'ai pas coupé ta meuf, mec. Fim w ap fè a Rutshelle la la, se yon popcorn avèk yon koka pou m ta genyen, pou m ta ap gade l. M di, ok, cool. Epi m di, mwen, misye ap pase m nan tenten. Kounye a la a, mwen chache kontak mennaj misye. Epi m di mennaj misye, men sa k ap pase antre 2 moun sa yo. Mennaj misye rele misye, fè diskisyon avè l, li kite misye. Epi a 1 è di maten, mennaj misye rele m, li di m, kot Trouble Boy? M di, aktyèlman Trouble Boy, ou byen konn kote li ye? Li avèk Rutshelle, lakay Rutshelle. Li di, pwouve m sa. M mennen l kay Rutshelle. Ou gen ase kouraj pou al nan kay la ankò? Of course! M al fè l wè misye, paske l pa vle kwè sa. Epi li wè misye do touni a boksè sou li, epi Rutshelle a ti bout pantalon l, 1 è di maten, misye lakay li, l frape pòt, Ruth sòti, Ruth konvenk tifi an ke malgre li fin wè Trouble Boy, li konvenk tifi an ke Trouble Boy pa anndan an. Donk malgre sa ou te gen aksè a kay la? M pa gen aksè a kay la, m pa antre nan kay la. M kanpe devan pòt la epi m voye tifi a al frape, al chache mennaj li anndan, li fin wè mennaj li. Li fin wè l nan fenèt la anndan, li tande vwa l k ap pale. So kounye a sa ki te enpòtan pou mwen se fè l fè Trouble Boy sòti. Ke li pa janm rive fè, misye pase sou tout, sou kache, sou balkon, m ap fè tout moun wè l, tout vwazinaj leve tèlman tifi a pale fò, bri ap fèt, tout vwazinaj leve, tout moun gen kontwòl sa k ap fèt la. So sa fini la. Nan menm sware sa, gen yon kouzin li, men e pa kouzin li non, sè, swadizan sè l la ki rele Sandra a, li pran yon voice, li fè yon fo voice note, kòmsi se Rutshelle k ap di, men Roody ap bat, vin bat li, Roody vin a zam lakay li, vin kribe lakay li a bay, gon voice note konsa l sòti. Se pa menm vwa Rutshelle, se tifi a k ap fè sa. L ap pale pou Rutshelle. Misye li menm, li fè Jeanne 12 poste foto ou te wè k lage yo. Se pa t janm Rutshelle ki te monte sou Instagram pa l poste, se Tchoboy ki pèdi mennaj li, lè l wè l pèdi mennaj li, kounye a l di, non, nan konvèsasyon l avèk. Gon moun ki fè foto yo? Bon, petèt ke Rutshelle te fè foto l sou telefòn li, petèt lè paran l vini wè sa k pase a, yo fè foto l sou telefòn li, yo fè foto a, li gen foto yo. Men, m gen yon voice note ke petèt ke m pa konn si w tande l deja, kote misye ap di, m pral fè w lage foto sa yo pou mwen, lè m di w lage yo pou w lage yo, pou m ka fè arete Roody. So, lè foto yo sòti, Frantz Duval di pou yo arete m, fò w trase yon egzanp, paske sa k te pase Ginou an p ap vin pase Rutshelle la, blablabla, blablabla, anpil pale anpil, medam yo voye yon lèt ba ministè di gouvèneman, di pou yo arete m. Mwen menm m te kanpe pou m swiv tout sa k ap fèt yo, epi m te wè meyè bagay pou m ta fè a, se non aprè m fin mande padon, se sòti yon mizik ki ka eksplike egzakteman sa k pase a nan fason ki pi senp ke posib la. Se sa k fè m te kouri antre nan studio, m fè mizik ki rele Pran Swen Li an, ke m te sòti rapidman. Se sa. Ok, ki istwa la kanmenm, tout moun k ap konprann li, se yon dram pasyonèl ki rive antre ou menm avèk Rutshelle Guillaume. Kounye a, kòman rapò yo ye? Rapò yo pa gen rapò ankò menm, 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 paske nou pa pale depi lò. Li sèlman te tèks mwen yon fwa pou l te mande m telefòn li, paske telefòn li an still nan men m a tout prèv yo. Epi, pou enfòmasyon, pandan l ap pale anpil, se 10 pousan nan sa m vle bay, mwen bay. Mwen kite piblik la ka konnen. So, se sa k fè li tyen aske m remèt li telefòn nan. M pa gen pwoblèm, mwen voye tout bagay sou telefòn pa m. So, m pa bezwen telefòn nan, dayè m p ap use li. E mwen la, mwen la, mwen la, e nou pa pale, nou pa pale ditou. Li pa follow mwen sou entènèt. Petèt ke li gen dwa ap gade sa m ap regle sou entènèt, sou paj lòt moun, but youn pa follow lòt sou Instagram ankò, nou pa vrèman pale, pa gen okenn rapò menm. Case closed.